Pou nou menm, Jean Monard, nou pran anpil, anpil tan, nou pale de tou e de yen, alòske yè gon evènman ki pase nan peyi a. Wi. Se te sijè a, wi. Wi, moun pa ka inyore evènman sa a. Men, gen lòt evènman ki pase toujou. Men fò w pa chanje l tou non ou menm. Fò w pa chanje sijè a tou. Lòt evènman yo n a vin sou yo, men fò w pa chanje l tou. Non, Jean Monard. Wi, w ap fè menm jwèt la tou. Tande byen, wi, sa m ap di w. Afè CARICOM nan enpòtan, mwen apre sa. M ap vini sou sa. Wi. Jean Monard, toutan kominote entènasyonal la panse se yo pou mete moun sou pouvwa an Ayiti, toutan laboujwazi kwè se yo pou mete moun sou pouvwa an Ayiti, toutan yo kenbe sistèm sa a, ebyen nou fenk kare nan pwoblèm. Nou menm n ale pi lwen. Nou mande nan premye tan depa Jovenel Moïse. Nan dezyèm tan, nou di il fò ke nou rezoud pwoblèm sistèm nan. Jodi a, nan kafou nou rive la a, pa gen wout pa bwa non. E nou pral rive yon kote, si pwoblèm nan pa rezoud, se pa sèlman komisarya polis ki pral kraze non. Moun yo pral debake lakay moun, tout moun al manje lakay yo, pran plèzi, chante, al benyen nan pisin lakay yo. Se pa grenn moun k ap pouse moun yo fè sa non. Dayè mouvman an, se yon mouvman pèp pran desten l an men. Tande byen Jean Monard. Ke gwo peyi yo, ke mesye boujwa yo, nou di yo, ide sa n rele egosantris lan, fòk yo kite l tonbe. Se pou yo wè, sa yo gen nan tèt li, nan tèt yo an, li pa ka pase jodi an. Moun yo vin twò eklere. Answit, tèlman teknoloji a vin devlope an Ayiti, tout moun gen telefòn, smartphone nan men yo, nenpòt ti mesaj li rive sou tout moun, gen de moman ou te ka kenbe sistèm nan konsa, jodi a ou pa kapab. Sa k ap pase la a, m ta swete peyi an konprann. Se pa yon bagay kòmsi se yon bagay inosan, e nou vin la a, sa ki pou, sa ki kont, se pa sa non! Bagay la bokou pli grav wi! E si n pa fè byen, menm nou menm ki sou tab lan la, nou ka viktim. Pèp ayisyen pran wout la, pa gen moun ki ka bare l ankò. Jodi an, pa rapò sa k ap fèt la, fò peyi a konnen l. Poukisa Core Gwoup kenbe Jovenel Moïse? Fò peyi a konnen sa. Jean Monard, men sa yo fè nou. Nan premye tan, yo fè nou kite peyi a, yon pakèt jèn kouri ale. Nan dezyèm tan, nou menm tou ki landan peyi a, y ap tiye nou ak tansyon avèk sik. Tèlman yo fè nou bagay ki mal. Oubyen se vye manje yo voye ban nou, oubyen yo fè n ap viv sou pil fatra, nou fristre, oubyen tout jounen nou tande tire nan zòrèy nou, oubyen nou tande kòripsyon nan zòrèy nou. Sa vle di, sa yo kreye fristrasyon ki ban nou tout kalite maladi. Men, poukisa? Fò nasyon konnen poukisa. Pèp ayisyen, tande byen wi. Tèlman nou gen richès anndan peyi a. Jodi a, ou wè sa yo fè, yon mesye, yon gwoup boujwa deplase kite peyi a, y al jwenn Kata, y al jwenn Arabi Sawoudit. Men fò peyi a konnen poukisa. Ou pa ki enterè yo gen nan Jovenel Moïse? Kisa k pase Jean Monard? Genyen Christophe Colomb ki rive ann Ayiti nan kenzyèm syèk lan. Alòske nou nan venteyenèm syèk jodi a. Sa vle di, gen 5 syèk depi Christophe Colomb te rive ann Ayiti. Gen 5 syèk nou anba kolonizasyon. Jodi a nou prèske 11 milyon, 12 milyon nan peyi a. Men, jodi a, nan setyèm syèk lan, peyi kontinan azyatik yo, yo te nan kolonizasyon. Gon pakèt moun tou yo te pran nan kontinan afriken al lakay yo. Se pou nou wè èske moun sa yo egziste jodi a. Men poukisa e Kata yo pran? E pa, lè yo chwazi Kata, se pou nou konn pou ki rezon wi. Al, on moun pran avyon pou wè èske Kata gen anpil anpil nwa tankou wè nou menm non. Poutan, yo gen 13 an, 14 an, depi ke yo nan kolonizasyon, sa yo fè yo elimine nwa ki lakay yo, e de jou an jou, peyi ewopeyen yo, anpil lòt peyi, yo kontwole Kata, e jodi an poukisa? Pou yo kontwole tout richès ki genyen nan Kata. Nou menm tou, lè yo pran Kata vin avè l nou an Ayiti jodi an, se pou nou wè ki bò yo vle al avèk nou. Jodi an, pèp ayisyen, peyi an gen 2 kan. Oubyen nou se pitit Desalin, lè m di pitit Desalin, e pa pati pitit Desalin non, nou ansanm, nou ki la yo, moun ki vle chanjman, moun ki vle Ayiti chanje jan l ye an, moun ki kwè fò nou pran lòt peyi, avèk yon lòt gwoup moun, se Donasyon, eskize m, Donasyon Wochanbo. Donasyon Wochanbo, li pa fòseman yon gason, li ka fanm tou. Se pou peyi an konprann sa. Enben, jodi a, lè nou menm, nou kite, gon gwoup moun, se Donasyen Wochanbo ki pran peyi an, e kounye a, nou menm tou ki nan nou ka al rali a yo, Y ap envite nou nan rankont, poutan yo konn byen kote y ap mennen nou. M vin la jodi an pou m pale avèk peyi an. Nou, n ap anime tout mobilizasyon pou depa pouvwa an plas lan, men an menm tan tou, il fo ke Jovenel Moïse pati, mobilizasyon p ap kanpe. Nou prale jiskobou pèp ayisyen. Il fo ke sèt fwa si, nou rive sou sistèm nan. M t ap tande gen moun k ap di, Swa yo pral fè trèv oubyen yo pral kanpe mobilizasyon, nou nou pran nòt pèp ayisyen. Nou pran nòt, sèl sa m ap di, jou fèy bwa tonbe nan dlo, se pa jou l plonje. E koute, jodi a nou nan kafou. Palman an gen pwoblèm. Egzekitif la gen pwoblèm. Lajistis gen pwoblèm. Tout kouch anndan sosyete a gen pwoblèm. Klas mwayèn pa gen anyen yo ka fè. Yo nan biznis, yo atake yo, yo elimine yo. On atis, ou gon djaz k ap monte, depi yo pa kontwole l, yo kraze l. Menm yon ekip foutbòl, depi yo pa kontwole l, yo kraze l. Pa gen anyen k rete pou nou. E m di sa deja nan emisyon yo. Èske w kwè jodi an, se vann kat telefòn ki ka rete pou nou? M pa kwè sa. Èske w kwè jodi an, se fè grenn kou nan lise? M pa kwè sa ki ka rete pou nou. Epi, yon ti gwoup moun kontwole tout bagay yo. Pou yo kenbe l, yo mete men yo nan pouvwa politik lan. E se yo ki deside sò nou, men ki bò yo mennen nou. Jodi a fòk moun sa yo pati. Enben, nou vin nan emisyon an jodi a, se pa rapò sitiyasyon ekonomik nou gen la a. Yon sitiyasyon ekonomik ki pa kapab jodi a chanje pou plizyè rezon. Lè ou pa gen konfyans nan mitan popilasyon an, tout moun pè moun, pouvwa a pa ka pote solisyon. Si pouvwa a rete la jodi a sa l ap fè? Anyen. Li p ap fè anyen non. Sepandan, nou pral rive nan yon kafou, kèl kò gwoup, kèl pouvwa, kèl sektè ekonomik, ou pral wè sa ou pral peye. Si yo pa kouri jwenn yon akò avèk pèp ayisyen an, pou tout moun gen dwa anndan peyi an, dwa ekonomik, dwa kiltirèl yo, dwa sante, dwa lajistis, lè moun yo gade nan prizon yo, yo wè ki kategori moun ki nan prizon, epi tout gwo vòlè yo ap mache sou moun, ou panse ke yo pral pran sa nan men nou? M vin la a, m panse mobilizasyon ki fèt anndan peyi a, li p ap kanpe. Li p ap kanpe non! Si pa genyen desizyon radikal ki pran, e pa desizyon a demi non! Lè m ap tande sa k ap di la yo, tankou desizyon a demi pral rezoud pwoblèm nan. Pou n rezoud pwoblèm nan, byen antandi fò n pase pa depa Jovenel Moïse an premye. Se sa k fè nou menm, depa Jovenel Moïse, menm si nou kwaze pye nou, lidè politik yo, menm si nou kwaze pye nou, n ap gade, Jovenel Moïse pa ka rete. Poukisa? Paske sitiyasyon ekonomik la, kan ou pran sitiyasyon goud la pa rapò dola la, kan ou pran sitiyasyon petwòl la, kan ou pran sitiyasyon politik la, nou rive nan yon kafou, pa gen moun ki gen kontwòl sitiyasyon sa a. E de jou an jou, si aktè yo pa pran desizyon pou n rezoud sa ki la a vit, ou pral wè sa k ap rive nan 2 semèn, nan 3 semèn. Pèp ayisyen, sa tris, lè n gade sitiyasyon moun ki nan lari yo, lè n gade kantite moun k ap mouri nan tout 4 kwen peyi an, lè n gade jodi an, pa gen repons a moun k ap manifeste yo, toutan pa gen repons, se fristrasyon k ap genyen. E fristrasyon ki sa l pral debouche? Malè! Malè pou ki sa? Malè Ayiti. Jodi an, m panse ke lansanm aktè ki nan opozisyon yo, lansanm aktè ki nan dyaspora a, lansanm aktè ki nan tout kouch anndan peyi a m tande ki pwononse yo, nou manke on bagay. Fò nou simante nou. Lè chak aktè ap pran pozisyon, se pa move non. Men, fòk on kafou pou nou rankontre tout aktè yo, ke moun ki nan domèn edikatif, ke moun ki nan domèn politik, ke moun ki nan domèn atistik, nou tout, nou pa kwè nou ka rete ap gade diskisyon maten, midi, swa, li p ap mennen nou okenn kote. E Kò Gwoup la li menm ki panse yo ka mennen peyi an, jan yo te konn fè l lontan, depi anbasad yo pran nòt se fini, depi anbasad yo di yon bagay se fini, jodi a pèp ayisyen eklere. Gon ide k ap pase jodi a anndan peyi an. Genyen yon konsyantizasyon k ap fèt nan mitan tout popilasyon an. Jodi a, ou pa ka pran peyi an, menm sa ki te fèt deja yo, pou vin repete l la a. Entènasyonal la pa panse si jenerasyon sa a ta pral gen lidè ki konprann jwèt y ap jwe an. Ebyen, si Ayiti se pou nou, èske nou ka kite jodi a se Core Group k ap ban nou modòd la? Non. Èske nou ka kite tou se 2 moun, 3 moun ki vin nan emisyon Ranmase k ap di men sa k ap fèt, poutan se sou manti yo chita. Nou pèp ayisyen, m panse moman an rive pou chak grenn ayisyen konprann nou nan kafou, moun ap mouri, nou nan kafou, moun ap disparèt, nou nan kafou, moun ap kite peyi an, nou nan kafou, pa gen solisyon a pwoblèm ki la yo. Chak jou k ap pase, kwasans nou ap bese, chak jou k ap pase, enflasyon ap ogmante, chak jou k ap pase, kòripsyon ap ogmante, e nou vin rive yon kote, nou pa konn si pou nou monte, si pou nou desann. Jodi an, m ap gade yon bagay anndan peyi an. Pwoblèm ki gen la jodi an, se pa pwoblèm grangou sèlman oubyen gran kòripsyon non. Sa ki veritab pwoblèm nou, se yon mank de pwofondè. Nou manke moun. Bagay la nan je nou. Nou tout. Oubyen nou ap eseye rezoud li a on ka oubyen a mwatye, epi nou pa rezoud li yn fwa pou tout. Jodi an, nou mechan. Nou mechan pou kisa? Paske peyi a rive nan kafou. Malgre nou tout nou viktim wi. E pou jwenn moun ki nan klas mwayèn, y ap komèt on seri de ak, olye ke yo panse sa te ka mennen nou a bon pò, y ap plonje nou. Jodi a nou, nou pa gen patwon. Nou pa sèvi avèk patwon, e pèp ayisyen tou pa gen patwon. Paske gen de bagay k ap fèt anndan peyi an la a, nou poko rive sou yo non, n ap rive sou yo. Men fò nou fè remak sa yo. E sa k fè, depi lè nou te nan Sena Repiblik lan, nou te di gon revolisyon ki pral fèt anndan peyi a. Ou wè revolisyon an pou l fèt, e pa kout zam non k ap tire. Se nan tèm de konsyantizasyon. Se nan sans de responsablite. E, lontan, gen de altènativ ki fèt, gen de pouvwa de tranzisyon ki monte, men pa te genyen yon veritab altènativ. Pa te genyen yon opozisyon eklere. Entènasyonal la pa t panse pèp ayisyen t ap rive nan dimansyon sa a. Yo panse yo fin fè kou an, se fini. Se pa vre! Se pa vre! E jodi an, pèp ayisyen an rive yon kote, men l pa tande anbasad yo. Lè pèp ayisyen an pa tande legliz, lè l pa pè lapolis, lè pwofesè lekòl yo ki konn gide yo pou kenbe sistèm nan, yo pa ka fè l ankò. Lè jodi an, ke legliz katolik, ke legliz batis, ke advantis, ke tout relijyon ki la yo, yo pa ka bay kenbe pèp la ankò avèk manti. Pèp la vin rive yon kote, li bouke. Pèp la di l pran desten l an men. M t ap tande yon moun di nan lari an yè, Grenadye alaso! Lè, se pa lidè politik ki di l non. Se yon moun soulye chire ki nan lari an wi. Li di, Grenadye alaso! Lè l di sa m konn sa l vle di wi mwen menm. Ou panse moun yo pral rete konsa, mizè. Moun yo, m te di sa deja nan emisyon isi an, se tankou yon gwoup moun w ap pouse ki prale nan mi. W ap pouse yo fas o do. Epi yo rive yon kote, yo rive devan mi an, yo di yo pa dakò pou yo kraze nan mi an. Kounye a, yo ba w fas, yo di, kèlkanswa fòs ou t ap pouse yo an, ebyen yo kanpe anfas li jodi a. Se nan sa nou ye la a. Sa vle di, se pou n rekonèt kominote entènasyonal la echwe, laboujwazi echwe, moun ki kontwole ekonomi peyi an e ki itilize moun klas mwayèn tou byen antandi, paske gen nan nou tou nan klas mwayèn nan, nou kontribye nan sa ki la a. Anpil fwa, se pa mesye boujwa yo k ap pale nan medya yo, se pa mesye boujwa yo ki pastè, se pa mesye boujwa yo ki nan lapolis, se pa mesye boujwa yo ki nan anndan lekòl yo. Men poutan, sistèm nan rive kenbe, se atravè nou menm klas mwayèn. Sèt fwa si, gon konsyans ki pou degaje lakay nou, pou n konnen nou fatige, nou bouke. Moun k ap mouri nan tout katye popilè yo, gon kote yo pral rive, pou yo di se twòp atò. E li kòmanse la a. Di m kiyès ki ka pale jodi a pou peyi a tande? Pa gen moun. Lè w rive nan yon sitiyasyon konsa, pa gen lòt chwa, pral gon revolisyon ki fèt. Si n vle sove tèt nou, Pou revolisyon an pa fèt! Toutan Jovenel Moïse rete la, revolisyon an, olye l fè bak, se vanse l ap vanse wi. Toutan n ap tiye moun, gade sa k ap pase o Kap Ayisyen. Tande sa k pase Jeremi! On moun yo pral pè zam ankò. M tande moun yo, yo pran lari yo di gen 2 chwa, oubyen yo mouri, oubyen yo soti nan sa n ye la jodi a. Nou menm Jean Monard, m te vin nan emisyon an jodi a. 1, se pou n di peyi a, mobilizasyon yo, yo p ap kanpe. Se pou n di peyi a, se vre gen de moun k ap di fò l kanpe, non l p ap kanpe. Se pou n di peyi a, kèl kò gwoup, nenpòt ki enstitisyon entènasyonal, yo p ap ka anpeche pèp ayisyen an vanse. Tout sektè ki sou teren an, ke sa ki kwè fòk y ale avèk tout sistèm nan pou yo pote l ale, ke sa k pa kwè l, jodi a se pèp ayisyen an ki mèt sitiyasyon an. Pèp ayisyen, yè m t ap tande nou, avan yè ankò m t ap tande nou, e jodi a nou menm, gen de bagay ke m konprann, lari an li pyeje, e gen de mesaj yo voye ban nou, m konprann, e sa k fè nou jodi a, Nou gentan wè pa gen moun ki ka kanpe mobilizasyon sa a. E sèl moun ki ka kanpe l, se pouvwa an plas lan avèk mesye boujwa yo. Paske gen de moun ki panse sèlman voye pouvwa ale epi se fini. Nou pa egare. Sa te fèt deja nan 86. Sa te fèt deja 91, 92. Li te fèt 2003, 2004. Li te fèt ankò 2015, 2016. Ebyen jodi a, nou konprann jwèt lan. E nou menm, jèn lidè sa yo, nou menm, tout kategori ki anndan peyi a, nou gentan gon dimansyon politik. M pa konnen si se teknoloji a ki devlope oubyen nou fè plis rechèch. Yo pa te konnen si n t ap fè, si n t ap konprann jwèt lan. Jodi a nou konprann jwèt lan wi. An konsi timoun piti nou ye. Jodi a, pèp ayisyen an pale e fòk moun tande l. Fò n kite egosantris pou n tande larezon. Si n pa tande larezon, nou pral wè sa k pral fèt. Nou, nou pa mande pèp ayisyen an al atake diplomat yo. Nou pa mande pèp ayisyen al atake lokal anbasad yo, ni konsila yo. Nou pa mande sa. Nou pa mande pèp ayisyen al atake moun. Men nou pral rive yon kote, si n pa tande larezon, pa gen moun k ap ka kenbe pèp ayisyen an. Maten an, nou rekonèt gen yon sitiyasyon k ap devlope anndan peyi an. Nou rekonèt gen anpil anpil moun ki kwè fò gen chanjman. Men nou menm nou vin opte, se pa yon chanjman sou do men, men se yon chanjman an pwofondè. Yon chanjman atravè mesaj Desalin t ap pote yo. Yon chanjman atravè konstitisyon 1805 lan. Yon chanjman pwojè sosyetal Desalin te genyen an. Yon pwojè ki te gen jistis sosyal ladan. Yon pwojè ki te gen entegrasyon tout moun ladan l. Yon pwojè ki pa t dakò avèk esklizyon. Ebyen jodi an, nou opte pou gen yon chanjman ki se modèl Desalin. E se sa k fè nou fè yon rapèl pou nou di pèp ayisyen an, peyi an divize jodi a an 2 kan. Oubyen nou dakò nou nan kan Desalin nan, oubyen nou nan kan Donatien Rochambeau. Men si se fanm ki pote gwo chapo e ki panse jodi a li kapab mennen nou jan l vle. Pèp ayisyen pran nòt, Ayiti pa ka disparèt, se pou nou l ye, e tout sa k ap fèt la li pa chita sou lòt bagay. Pou lansanm richès natirèl nou yo, pou kesyon pwodiksyon nasyonal, yo kraze, yo panse se yo k ap voye vann nou tout kalite bagay ki mal yo, epi nou pran lanmen yo vre, jodi a nou fatige. Epi jodi a, m ap repete l ankò, m kontan peyi an konprann mesaj nou yo, peyi an konprann lidè politik k ap pale yo, yo konprann chak moun, e m vin konsidere peyi an, li rive nan yon kafou ke l p ap fè bak ankò, paske jodi a pèp ayisyen ranmase diyite l avèk kalite l. Fò nou bay.